Apa moun pa bezwen pèdi tan yo al mache nan legliz ankò. Mwen m sezi. Pou m gen 3 semèn m pa janm bon mwen. Mwen gen nenpòt 3 dimanch. 3 dimanch m pa al legliz. M pa gon sè nan legliz la k vini pou yo wè kòman m ye, pou yo konn sa m genyen, ki sa k fè yo pa wè m legliz la. Hehey! Ata menm pastè Fanfan, li te ka pase yon lè vin gade sa m genyen. Yo youn pa met pye lakay mwen vin gade. Enben moun pa bezwen mache nan legliz kay moun sa yo ankò. Gade yon bann moun mesye. Mwen vo mye m dèyè yon lòt legliz mache. Antouka Bondye, nan mwen. Al chante kèk chan la. Ou ban m fòs pou m rekonfòte m anba maladi sa. Ou Jezi, lage m nan dezè a, m ap al avèk Jezi. Li se bon zanmi mwen, li pa pe janm twonpe m. Li te mouri pou mwen, l ap toujou pwoteje m. Lage m nan dezè a, m ap al avèk Jezi. Mwen bezwen ale sèl avèk Sovè mwen an. Lè mwen santi m grangou, l abitye bay lamàn. Li te mouri e li menm nan yon gwo tou wòch. Lè mwen santi mwen. Pa gen anyen ki te pase. Li te mouri pou mwen, l ap toujou pwoteje m. Lage m nan dezè a, m ap al avèk Jezi. Mwen bezwen. Kiyès moun sa a? Lè m ap chante a, lè sa pou yo wè pou yo. Kiyès moun sa a? Mwen sè Kam wi, sè Paulette. Sè Kam? Wi. Pase non. Kòman w ye la sè pa m? Mwen la wi sè Kam, kòman w ye la? M trè byen wi. Sa k pase menm? M la wi. Sa fè 3 dimanch m pa wè w legliz lan wi, plis m sot nan sèvis la m pa wè w. 3 dimanch e jodi a w resi pase vin wè m? Ah sè pa m ou konnen. M pa t ap ka pa pase vin wè w. Nou menm nou bon vre nan legliz nou. Sa k gen la, kòman w ye la, w pa chita? On ti zen wi m vin ba w la sè m. Di m non, mikwo a pa bon non. Fon ti chita. Sa k gen la menm? Hey, ou konn sa manman. Sa k gen nan legliz sa? Sa w di m la? Ou pa la, bagay ki fèt dèyè w? Pastè a. Pastè Fanfan. Wi. Ay, pastè Fanfan. Kounye a la se yon ti dam, ou konn ti jèn ti dam nan wi? Ti bèl ti sexy a. Sè Woodline? Wi. Ok. Pastè Fanfan, kounye a se sè Woodline l ap file legliz la. Sè Woodline l ap file sè m nan. Sè Woodline ki ou konnen ki pa t konn nan aktivite legliz la. Aktivite nèt kounye a. Fò nou pa dwe kite sa pase non, kòm nou gentan konnen nou pap ka kite sa pase. Se poutèt sa m vin wè w tou. Kòm m pa bon la, m ap priye pou Bondye fè m retabli. Depi m bon la nou pral legliz la, n a pral chèche yon jan pou nou wè kòman pou n kraze sa. Wi, sa pa ka fèt nan figi nou non. Oh, sè Wideline gen mennaj li tou. Sè Wideline nan li cho tou wi li menm nan li gentan vin wè pastè Fanfan li gentan bezwen kouche anba pastè Fanfan. Sa ou ka pase konsa menm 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 menm. Tout dèt nou nan legliz la, pastè Fanfan sa vle di nou pi nou twò granmoun, nou pa bon, e dèyè ti jèn nan li ye. Epi tou sa k pi rèd la e nou ki fè sè Wideline antre legliz la ankò, nou fè sè Wideline ale batize wi. Pastè Fanfan poko gen zen sa nan menl, sa pap pase. Sè Wideline poko gen. Swa legliz la ap kraze. Sè Wideline pa wè se pastè Fanfan wi papa. Alo pastè Fanfan. Sèm kòman w ye Bondye beni w wi. M anfòm e ou menm. Bon konnen nou la gras a Dye nap kenbe. A ou lage m wi pastè Fanfan. Bon sèm nou pa nan bagay bon non la e paske sa fè 3 dimanch m pa wè w pase legliz la e m di banm rele w pou m konn sa w genyen. A kò a pa bon m pa bon pastè Fanfan m panse w tap gentan vin wè m depi avan sa wi. Bon sèm e pa fòt nou non ou konnen tan pa pèmèt nou akoz de travay nou men N ap fè tout lesansyèl, tout sa k posib pou n ta pase ba w vizit. Menm nan bò lakay ou la, m pa konnen si sa, Si ou pa okipe nan moman an la, si sa pa t ap deranje w, m te ka pase ba w vizit. M pa okipe l. Bon, e kouche m kouche anba dra la, m ap woule a yon fyèv la, pastè Fanfan. M pa bon menm, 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 maladi ap fini avè m. Dèfwa m rete menm pale m pa ka pale. Enben, sè m nan, m ap jan tou pase wè w, paske m nan zòn bò lakay ou la, m ap tou pase wè w. Enben oke pastè Fanfan, Bondye beni w, m ap tann ou. Bondye beni w tou ma sè. Dakò, pòte w byen. Ou menm tou sè m. Talè w tande l di l ap vini an, li p ap vini vre non. Ke l pale.